moman k ap rive nan seremoni an, n ap mande nou vin siyen akt dangajman. Nou mèt. Se nou menm k ap siyen de manyè senbolik akt dangajman. Lòt moun yo ap fè l apre. Men pou seremoni an pa twò long, se nou menm. Lè sa rive, senk gason bò isi, epi senk fi bò isi. Moun ki gen mayo, moun ki gen mayo, moun ki gen mayo. Ok? Donk, nan pati nan seremoni an, depi n tande pale de deklarasyon dangajman pou siyen, se nou k ap vin siyen. Dakò? Mèsi. Son Excellence Monsieur le Président, Son Excellence Monsieur le Premier Ministre, Mesdames, Messieurs les membres du gouvernement, Monsieur le Coordonnateur national de la police communautaire et du pôle, Mesdames, Messieurs, hauts cadres du ministère de la Jeunesse, des Sports et de l'Action civique, Mesdames, Messieurs, en vos rangs, titres et qualités, jeunes de différentes zones, de différents quartiers de la métropolitaine, Mesdames, Messieurs, 3 semaines après mon accession à la tête du ministère de la Jeunesse, des Sports et de l'Action civique, c'est avec une joie immense, chers jeunes, que je vous accueille ici pour mettre en œuvre le premier point de mon programme conformément à la feuille de route du Premier ministre, le mois de la jeunesse. Vous êtes venus de différents quartiers de la zone métropolitaine de Port-au-Prince, des zones en proie à la violence. Le pays et la société vivent une partition de paix qui éloigne les gens de leur activité coutumière. Les activités interquartiers, intercommunales et interrégionales qui favorisent les échanges entre jeunes dans une bonne partie du pays ne sont plus possibles. Un climat délétère et improductif qui pousse de nombreux de nos pairs à se réinventer ailleurs, un standard de bien-être. Vous, au contraire, vous avez choisi d'y faire face, c'est-à-dire de vous engager pour la paix et la sécurité. Mwen kontan wè nou maten an. Prezans nou di tout peyi a ke sa pa fini. Jèn yo p ap bay legen. Vyolans pa ka gen dènye mo sou nou. Lavni peyi a se nou. Nou dakò rekonstwi l nan lapè ak sekirite. Se pou sa nou pral fè pandan mwa sa a, pandan n ap aprann kichòy sou lavni nou, nou pral pale, nou pral aji tou pou chanje figi sosyete nou an. Nou siyen pou kenbe angajman sa a pandan ke Leta ap, atravè Ministè de la Jeunesse, des Sports et de l'Action Civique, ap ban nou ankadreman ke l kapab pandan 3 mwa vakans sa a. Je salue cet engagement pour la paix et la sécurité qui bénéficiera de l'appui intégral du gouvernement et du ministère tout entier, à travers l'encadrement de nos techniciens mobilisés sur toute l'étendue du territoire national, ainsi que de l'appui de nos partenaires, tant du secteur public et de la société civile. Mesdames, Messieurs, considérez les jeunes comme les agents de paix, de développement. Ils ne doivent pas. Nous terminer la cérémonie avec Ministè Jenès, Espò ak Aksyon Sivis mete kanpe, paske mwen kwè inisyativ sa a ka kontribiye nan tabli lapè ak devlopman nan mitan kominote yo. Poutèt sa, deklare mwen akeyi ak kè kontan inisyativ ministè a mete kanpe nan lide pou garanti lapè ak yon apezman sosyal nan peyi a. Mwen menm mwen kwè pa son jès ofri posibilite mwen menm kapab vini nan kominote difisil yo pou m dekouvri talan kòm aktè lapè ak tèt ansanm. Mwen kwè PASOJEPS ap aprann mwen tabli dyalòg ant jèn. anndan asosyasyon, òganizasyon ak kominote yo. Mwen dakò swiv nan respè ak difisil seyans fòmasyon ministè a òganize nan kad pwogram Pa Sonje. Mwen pwomèt.